Bonjou oubyen bonswa. Nan videyo sa, mwen pral eksplike w sa ki FGTS e anplis tou, kòman pou kapab arive retire kòb FGTS. Pa bliye, FGTS, kisa l vle di? FGTS se yon fon kote ke yo garanti ou menm k ap travay kanè siyen. Ok? Se 8 pousan kantite kòb w ap travay la, sa vle di ke patwon an pran 8 pousan, ann pran pa egzanp, si w ap travay pou 100 reyal, nan 100 reyal ou ap travay la, y ap ba w 100 reyal ou a, patwon an ap mete 8 reyal sou yon kont l ap ouvri nan Caixa. L ap mete 8 reyal sa pou ou. Sa vle di ke 8 pousan sa, se pa nan kòb ke ou touche a yo retire l. Sa se yon obligasyon tout moun k ap travay kanè siyen isit Brezil, li kapab jis arive genyen fon sa. Ebyen se mèt travay la oubyen tou se patwon an ki pou retire 8 pousan sa a, l ap ouvri yon kont pou ou san ke l pa menm bezwen ale avèk ou, ou te gentan siyen kanè w nan travay sa, ebyen mèt travay sa deja genyen yon obligasyon pou l al kreye yon kont pou ou anndan Caixa, atravè kont sa pou l kapab mete 8 pousan chak lè ke ou touche. Kounya la, ki tip de moun ki kapab pran kòb sa? Se tout moun k ap travay kanè siyen. E nan ki objektif yon moun kapab pran kòb sa? Premyèman, yo te reyisi arive kreye fòmalite sa pou ke moun k ap travay yo, olye ke moun sa li pran yon pati nan kòb li pou l sere, le pli souvan ke lòm nan li menm li p ap fè sa k rele jesyon, ebyen, Leta isit Brezil te mete an gad ke pou ke chak mèt travay oubyen chak antreprenè ki genyen yon gwoup moun k ap travay ansanm avèk li oubyen tou yon moun, ebyen, ou dwe sere 8 pousan pou moun nan. Ebyen, kounye a la, nan ki faz pou yon moun te kapab arive retire kòb sa? Se si tout fwa ke ou te gen yon maladi ki grav, dlo te pase lakay ou, ou pral achte yon tè oubyen tou yon kay, oubyen ou aposenta, sa vle di aposenta, sa vle di ke yon moun ki pran sa rele pansyon. Se tip de bagay sa ki konn rive sou ou tou, lè sa ou kapab jis gen aksè pou te retire kòb sa. Men, nan gouvènman Bolsonaro a, kote ke li menm li libere kòb FGTS la pou ou, ok, nan peryòd anivèsè ou. Oubyen tou, ou ka ale nan nenpòt enstans, nan nenpòt kote ke y ap bay sèvis oubyen tou ale nan Caixa, ebyen, jis ou fè sa k rele antisipasyon. Sa vle di ou prete kòb sa a, olye ou pran l nan dat anivèsè ou, ou gen dwa ale nan yon biwo kote ke ou fè sa k rele antisipe. Kounye a, lòske ou fin antisipe, kantite yo te konn ba w lòske dat anivèsè w la, ou kapab antisipe plis. Ebyen, pou rezon sa a, kote ke lè w antisipe kòb sa, moun, mete tou platfòm, kote ke moun nan ap retire kòb la pou ou a, li gen yon pousantay ke li pran. Gen platfòm ki pran 15 pousan, 20 pousan, 30 pousan, jiska 40 pousan nan kòb sa. Ebyen, kòb sa ou antisipe a, si tout fwa ke ou te genyen 20 reyayis, ebyen, kote ke ou antisipe a, li gen dwa vin plis. Egzanp, ou kapab gen nenpòt 2000 reyayis kòm yon fon de garanti, kòm kòb FGTS ou a. Lè w gen 2000 reyayis sa, ebyen, mèt antrepriz la p ap janm libere tout pou pran. Sa vle di, li libere yon pati. Ebyen, si yo voye w ale nan travay la, san koz, sa vle di y ap libere tout kòb ou a. Men si tout fwa ke yo voye w ale jis lakaz la, kòb sa ou pèdi l. Men si w antisipe kòb sa, sa vle di ke gon yon joulo w ap peye sou li. Ebyen joulo sa, w ap peye sou kòb sa, sa vle di se chak lè patwon an mete 8 pousan pou ou, joulo sa w ap peye l. Sa se lòske ou antisipe. Men si tout fwa ke ou kite dat anivèsè a rive, ou pran kòb sa, la ou pa gen joulo ke w ap peye. Kounye a la, kòman pou kapab fè pou arive pran kòb sa? Ebyen mwen pral montre w kòman pou kapab arive. Premyèman, ou dwe gen aplikasyon Caixa a, ok, Caixa senp lan kote ke ou gen katon popans lan, oubyen ou pral ale bacha oubyen ou pral jis telechaje aplikasyon FGTS la sou Play Store ki sou telefòn ou an. Egzanp la, ou. Ou gen dwa ale sou Play Store, ou fè ba de rechèch, ou make Caixa. Mwen menm se atravè Caixa, m pral montre w pou kapab arive retire kòb ou a. Ok? Lè w rive nan Caixa, la, pa bliye si toutfwa ke ou te deja enskri deja sou kont Caixa, ebyen w ap konekte. Lè w konekte, w ap met senha, ok? M ap met senha pa m nan, ou menm mete pa w la. Ok, m fin met senha pa m nan, aprè sa m fè acessar sua conta. La mwen aksede a kont lan. Kounya la, pou m kapab jis arive gade, ok, jis kantite kòb ke m genyen, m prale nan FGTS e INSS. Lè m rive la, m ale nan Saque aniversário. Ok, lè m rive la mwen wè ke moun sa, li gen 444 reais, ok, kote ke yo prevwa ke moun sa kapab arive pran nan dat anivèsè l. Men dat anivèsè moun sa pako rive. Kounya la gon lòt bagay guys ke m kapab jis arive fè, m fè voltar. Kounya la m pral otorize. Ok, m pral otorize yon lòt aplikasyon pou m kapab pran kòb sa pou moun nan. M pral ale la nan autorizar. Aplikasyon sa m pral otorize a, se yon aplikasyon kote ke li pral pèmèt ke mwen retire kòb sa moun nan genyen an. Kounye a m prale nan nimewo, wè, lè w fin klike nan autorizar, l ap ba w entèfas sa, ok? L ap ba w paj sa. Lè l ba w paj sa, w ap klike nan dezyèm ki di Empréstimo Antecipação Saque Aniversário. W ap prete kòb anivèsè w la. Ou seleksyone l, apre sa w ale nan Consulta. Lè w rive nan Consulta, pa bliye la, mwen konekte la via avèk yon aplikasyon. Ok? Kòman w pral fè pou konekte ou menm? W ap fè incluir. Si w te konn pran kòb deja, la ou pral ale kote w make pesquisa. Li di bank mwen pral fè w entèkonekte avèk kont Caixa w la pou retire kòb FGTS ou a, se sa. Ok, w ap klike ladan, apre sa fè kontinye. Imedyatman ou fin kontinye, ou asepte tèm ak kondisyon an, apre sa w fè kontinye ankò. Enstitisyon bank sa, mwen deja otorize. Kounye a nan pwochèn lòt videyo, m pral moutre w kòman pou kapab arive retire kòb FGTS la. Pa bliye, mwen te fè w jis entèkonekte yon aplikasyon ki rele Meu Todo, ok? Nan pwochèn lòt videyo m pral moutre w kòman pou kapab arive fè sa.